Che, m ap mache, m rive la, m kanpe, baz mwen. M rive la, m fè on ti kanpe, menn, pou m fè, ah, chita, m wè devan m la, menn, m wè m chita, menn. Bon, ou pa pè nan peyi sa? Pa pè, ou t ap viv an Ayiti pou pa pè? Ou pa pè, monchè, si w te pè, e pa t la ou t ap chita, menn, yon peyi dezole konsa, bagay, menn, gade, ou pa wè, pa gen okenn bagay la, si w ap gon bagay k ap pase la, menn, ki pou sove w. Non, monchè, mache, m ap mache, monchè, m bouke, m chita la, menn. A pa gen anyen, monchè. Kòman e ou menm k ap pase la pou ti chita la, men, ou pa tande yo arete Toto Nwèl? Arete Toto Nwèl, wi. Ou pa tande sa, non? Toto Nwèl antre Ayiti, l ap pote yon ti bagay pou Ayisyen, enben, pandan l rive nan peyi a, yo pran l. Ale, mache. Vakabon. Men poukisa w kenbe m la a? Ou poko janm tande sa? E men l te antre a kowona. Ki bagay kowona sa? Men ou pa konnen chak ane Toto Nwèl pote bagay pou Ayiti, men. Ou di yo pran Toto Nwèl wi. Yo arete Toto Nwèl. Bon, menm yon ti kapòt Toto Nwèl gen nan pòch li, yo pran l. Lapolis ka arete l. Wi, yo kidnape l, ok. Yo kidnape l. Epi w la. Desann, avanse. Vakabon. Al mare w la. An, e sa? Ou konprann kounya la? M ap mande avèk tout popilasyon ayisyèn nan. Mezanmi, yo kidnape m. Toto Nwèl pa la ankò. Pa viv. M ap mande mezanmi, m ap fè nou konnen. Tonton Nwèl pa la, se chak ki Tonton Nwèl lakay nou. Moun ki ozalantou ou, moun vwazen ou vwazin ou, aprann viv avèk fanmi w, zanmi w. Si on lòt pa genyen ou genyen, kase on moso ba li, paske Tonton Nwèl pa la ankò, se nou ki Tonton Nwèl tèt nou. Lè n ap mande pou Tonton Nwèl, nou p ap wè l ankò, men Tonton Nwèl la se nou, se yo. Se li, se nou tout ki Tonton Nwèl la. Sa vle di ke fòk nou fè inyon, fòk nou fè lapè antre nou, fòk nou mete inyon pou nou pa divize antre nou. Se sa k Tonton Nwèl la. Paske Tonton Nwèl pa la ankò, se nou pou met tèt nou ansanm, pou n chanje peyi a, pou n bay lapè, pou n bay sekirite, pou n jwenn manje pou n manje. Se sa m t ap di wi, m pa konnen. Bon, ou te ka pale wi. Mwen la kòman ale papa. Men papa, ok.